Le ou pan se tout bagay fini, epi ou pral tombe sou men vey sa. Waw! <laughs> m senti m kontan, jan ekspresyon an dil, yo pep ki san kil ti, se yon pep ki san rasin. A y siye sa, debake nan peyi moun yo, li pren fom, e non selman sa tou, li pote kil ti peyi da iti ale. <laughs> Fransese, se bien eme, se kompren nou pa kompren oui, ko zemisye fe la. En tou ka, Mbra l'eksplike ou. Nan peyi da iti, se le gran riprandi fe, ou pral konen ki vale koko bek te gen la dal, janti pofèb kriol la dil. Zen ou Nikolen, Patrick Monsiyak, plus Bobse, bagay yo komplike freze se. Men, nan deklarasyon Bobse fe matin, gen te bagay pou kompran. E mbra l'eksplike ou, ou mè trete la. Mwen che, gen den e gwap gade, fasyo pren bal nan la vi, Ou ase nan bouche tou lan mou yo pase, epi yo resisite. Wese se, bien eme, nou sou genou denye man la, pa de babek you wese amdou la, kal tal asiste yon ti match nan site solei, epi lte pran bal. Adje la vi sa ou. Emi, babek you montre ki kote lte pran bal la, e ki kote bal la pase. Wese se, imajino pou pran bal nan lestomak, li pase tou preke ou, ou pa mouri. Mwen chè m baka chèdou, moun ndak ou se tou ajen nou ta supose ap mache devan moun diwi. Me m pral fòwe imajyo. Mwen evite ou rale chèz ou chita konfortableman fou ko zami en fòpaw, rentre la kay ou se yon plezir. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan boti mamit, san retire, san mete. Bonjour, bonsoi tout moun, kouman ou ye ? Ankan yon lot fwa ma di ou mersi Mersi pasko fèn konfians pou nou informe ou E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou Mersi pasko like Mersi pasko abone E mersi pasko pataje videyo a sa fèn plezi Anpil anpil Ankan yon lot fwa sou fèn k tombe sou chanel la Pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la Pou pa rate oken videyo Se zami pa ou fugo Nou teke chans prezante ou yon ti kont maten yon la E kont sa ki se te Antibonom ka plekai Mersi a chak fanatik ki te komante Reponsi lan seli mi An pati kri krak pou nou vokont ke nou genye Mwen rele enri kampa Profesyon mwen an ananom Mwen rele enri kampa E profesyon mwen an ananom Pa ezite kite eleman de reponsi pa wala Nan komater la Sa ap fe nou plezi Ampil ampil Mwenan matmwazel se monsye e jan ke mte anonse ou Ebi jan ap gade videyo sa tout Jen nga son sa Debake nan peyi moun yo se pa de Ak to wa me vey li pa fe Je nou kon souven ap gade, le sou rezo sosyal yo, le yon endin ap fe maryaj, sou bagay ki ekstraordinèr, tout sa kap fe maryaj, akit li... Kit se avèk yon lot indyen l tap marye, ou bie se avèk yon lot nasyon, wap toujouè yon primè kiltur yon wap. Paske nou konen kle, yon pep ki san kilti, se yon pep ki san rasin. E pa borisit, hey, nou kage tout bagay me sof kiltur. Bagay la komplike. E mi, pandè mariage, sa freze se bien eme, pas te fin beni mariage, gade nou fin, je dekla mariè, fam nou kon bagay yo deja. Jiska skè la mon, nou se, se pati sa oum pire, mais mariage jusqu'à ce que l'amour nous sépare. Mais de qui l'amour pour aller séparer Ou pas qu'on connaît parce qu'on n'a pas acquis style de l'amour pour aller croiser sous Est-ce que je comprends et Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, mariage fin célébré Souvent, nous-mêmes chrétiens, les mariages fin faits dans l'église. je nous débarquer dans la salle réception. Regardez-nous cette musique. Quel est cet amour que je ne comprends pas Cette chrétienne chrétien. même mon papy m'approché puis près ou you voilà donc mais pas aucune bagaille vraie qui un moment nous sorti l'église nous fait tibo et puis gardez nos vini et prendre manger fait discours et puis tout monde entre la caillou c'est fini mais n'a pas bagaille qui belle comme ça les que ou fin mariée, et puis là sorti gon bagay ou joindre dans sur la caillou et puis nous prepare yon bel fèt kote nap danse, nap preplezi nou. Paske se si nou di se marie nou pral marie, nap uni nou. Donk nanjou sa, nou ka fe san ou vle san pipito, fe san reme. Men pa bari sit freze se bieneme, nou ka pa bwe prop kulti nou. A chak fwa nou rivon kote ou bie yon kretye so a bat tambou, gede chante wap chante yon dou ou gel ou odis ou dat. Tandike, baga e la se kulti nou yel nan nou deja. Donk, menm nou menm ankon ki ay mais nous avons projeté qu'il nous pendant et c'est un l'autre. Nous, c'est Haïtiens et puis nous étrangers dans notre propre pays, nous étrangers dans notre propre corps, nous de transit, nous pour aller. Mais c'est quoi l'histoire Donc, frère, c'est ça bien aimé. Si monsieur c'est néglé au gagne, même pas caché dit, monsieur fait mes veille dans mariage là, les gens dansent, content, gens prend plaisir, et même sous le temps d'un haïtien, j'ai passé tout, j'ai eu sous la terre, depuis temps pour bam, ou pas capable de danser, ou capable de lever pio, mais gardez-nous rythme, quand vous avez la chance, l'autre façon, vrai et sœurs, on suit bel mouvement ça. Parce que voyons Haïtien arriver dans l'autre pays les ba prestations comme ça on ne diou, pas cacher dire les marquer combien fois vibe positif comme ça qu'on vient pays d'Haïti c'est toujours il y a des portes il y a passé il il a couru nous il y a battu nous il y a tué nous etc là nous arrivons dans le c'est toujours n'a fait ça on n'a fait tout ça pa ne pas respecter loi etc mais Haïtien ça qui débarque c'est beau bord qui finit de et puis le râle et pour bon râle. Frère c'est ça bien aimé, nous ne pouvons pas qu'on file les qui gagne Les râle passe 9, 10, 10 soirs pour être dans le cabane ou pour sauter. pierre à ou vous venez monter la tête pour garder les gens râles défiler, pour garder Les belles mouvement dans le râle. la râle belle, oui. Si n'a pas fait l'expérience, ce n'est pas moi, mais moi. Tout ça qui est rapport à la culture, moi, Rémiel, parce que si je me dis, Peuple, frères et ça il y a trois étapes. Dès où vous pas jouer, eh bien... pep sa l ap efase, pep sa pap egziste ankon. Ge san ki rele meurtre intelektuel. Meurtre intelektuel la, sa ve di ou son pep, me ou pa gon histwa. Nou pa jom fon bagay ki make le moun. Oui, m ka kompran ke nou te fe batay de vertier, you understand, me ki kote sa pase. Jounen jodi ya gad nan situasyon ap vive. Donk, pati sa, nou pa jom pran tet nou, pou nou kembe, pou nou travay teredi, pou nou toujou fe fiyete nou, devant tout le monde, là, et non seulement ça, tout, nous ont quitté la bataille, quitté la culture. Tout côté nous passe, nous passe avec, parce que ça te permet nous prendre l'indépendance. Est-ce que nous comprenons, frères et sœurs Nous ne pouvons jamais faire des choses, nous ne pouvons jamais faire des qui sortent en Haïti. C'est toujours tel qui fait tel bagay, tel pays qui fait tel bag Nous ne pouvons jamais rien, et nous n'avons pas de capacité pour faire rien. Nous, nou sans culture, nous, sans folklore. Gardez non religion nous yo, yo dit comme ça c'est sorcellerie Comprenez bien frères et sœurs religion nous yo dit c'est sorcellerie mais ça pas supposé fait parce que chaque nation suppose g'en l'histoire li faut capacité pour le faire, yon bagay. faut gen faut g'folklore faut religion li normalement et puis faut g'langue aujourd'hui joun à frères et sœurs nous nous bataille oui qui langue qui langue officiel Yo, faut comprendre que français sont langue officielle. Nous m'a toujours dit, menti, haïtiens pas parler français, frères et sœurs. Sérieusement, haïtiens pas parler français. Pendant ça, nous qui c'est créole, n'a minimisé, n'a poussé, n'a voué les jeter, temps en temps pour nous faire disparaître, et puis, nous espérer que nous sommes peuple. Non. Ça, c'est première étape qui prouvait que n'a effacé, nous pas exister encore, en tant que peuple, les que n'a mouru intellectuellement parlant. Ge sakire le mètre moral frezise. Sa nou suppose bie kompreni. Ou finri foun mouman, ou pa ka deside. Ni sa ki bien pou ou, ni sa ki mal pou. Sa ve di, tout sa yo bou ou pran. Janti povep ke yo la di, vyen ba yi pa kon gen zo. Nan la kou la ka yi pam, ou ta oze ou repete yon bagay kon sa. Koman vyen si ba yi pa kon gen zo a? Si yo moun ap ba yon bagay, se pou l ba yon bagay ki bon. Mè tou, fò travay pou semblè ak bagay ki bon an, paske se l'ajan alka e l'ajan. Sou pa gen la l'ajan, eske o prale nou bank freze se, ou pa pro sè danyen, yo ap preto moun som kop, nou yo pap jom fò bagay kon sa, yo pa fò. Ou apwe, moun yo bay l'ajan la, la bekl, se paske li yo wel go minimum. Li pral la divers papye ten, ebi yo apwe, si l'dariv o momen l'pa kape, yo apka sezite ya, ebi l'ajan la sa, ak tout entere, si yo prante ya, l'apka pa beye. Pa ganyek vini gratis. pas nan, pas gué question, oui, vien baye par congézo. faut travailler très dur pour moun pa, pour pas répéter m'repéter ça. comment vien baye par congézo? ça veut dire c'est n'importe ça moun nan jouen, li joss la gueule nan moun, li jos baoul, li met son fatral baoul, ou di merci beaucoup, pren le sous prétexte, vien baye par congézo. Eh bien, de vous arriver nan moment sa, ou pas qu'à décider, sa qui bien, et sa qui mal pour vous, eh bien, ou commencez effacer ou pas qu'à prendre décision, concernant sa est bon pour vous, eh bien ou commencez pas exister ou pas pensez, penser non seulement ça tout c'est moun cap pas l'ordre. c'est yon cap ba ou consentement moral est-ce que vous comprenez ça mon là c'est eux même qui vini qui dit faut que l'élection fasse telle tel date n'a avec tant quantité manger pour pour ou c'est eux cap penser pour vous. donc ou pas pas gen ça encore parce que ou êtes mouri moralement ou pas cap réfléchir encore donc toute action qu'a poser eh bien c'est au même qui pour passer l'ordre et puis ça passer et puis pour poser action en fraysiseur. Et c'est ça nous qu'a fait dans pays nous. C'est ça nous. Donc à part Claude Joseph Jean dit il n'y a pas l'ordre la prend dans la République Dominicaine. Faut Ariel Henry quand canson l'entaille pour le faire travail, pour le faire. Parce que ou pas l'ordre pour prendre dans l'autre pays là. E sou e wap pren lot, se paske ou getan mouri moralman, ou pa ka reflech, ou pa ka frayon, ou pa ka desidanyen. Donk, avek dosye konstruksyon, kanal irigasyon, sou rivye masakla, di ekzatman ki konton do e fe, ou pa gen lot pou wap pren nan men moun. De pou wè se nan kaf ou se orive, ou pa men bezwen dou se pep, ou pa men bezwen di ou sonasyon, wap disparet, ou pap egziste ankon. comment te ka comprendre frère c'est bien aimé pour jouer aujourd'hui a ou noir. et pour t'endé l'autre là la dou comme ça oh oui l'a fait business oh oui les business l'a fait des black. qui blague wap des chouques ça veut dire wap a chwai pour sembler à qui on l'autre ko paye. Non, koumye fwa kon wè blan chlan moun ki ge koule ya ap tchouay pou li san blan san makou. Jamè, o kontre, li kon ap fè de videyo, l moutro ke l wou lè nan la, bou li se dis, li se dat, epi l do men ou. E imi li el, imi li opito. Koun ya la pou wè l achte an seri de pwodi pou brase pwodi ou pral de chouke. De chouke ki es. Mè mou mè man kwa ap de chouke pou opte tou. Fwa se se bienè mè se disparet nan ap disparet wè. Oui? Donc, ici, sont fait travail, c'est belle bagaille, c'est gros c'est nous qui avons bon bagay là, mais chaque l'année de c'est toujours mal là, mal là, Aïsien courri Haïtien haïtiens immigré, aïsien dis, aïsien dat. mais ça ou dit, ici, on a dit, on pas pour enpil, en de on même dit, Jean comme toujours aime dit nous depuis ces bagages qui gère pour à culture depuis ces bagages qui permettent yo nous depuis ces bagay comme si qui positif que nous poser moi même m'a toujours là pour me parler et pour me faire population comprendre en plus à exactement donc frères c'est bien aimé troisième étape Ki pouve ke le yon pep ap disparete. <laughs> Troasyam etap la freze se, se meutre fizik. E sa deja fet pou indyen ki te an Amerikyo. Pou aborijen nan peyi Australi. Pou noua yo an Libi. E pou pep noua an jeneral. Nou ge peyi nou. Nou ge kulti nou. Nou ge koule nou, nou, nou men pa senti noua lez la dan. Woy, pou ki sa moun diye te fem koule sa ? Pou ki sa se pa tel bagay ? Pou ki sa se sa ? Pou ki sa se sa ? Donk, e nou kapab wè, nanjou ki te pase yo freze se, gonseri de koute pe yon blak te konpren, nou, blak yon jalou. E se paske yo jalou, yot chwa, yot chwa, yo kreyon mwayen pou fora yi koule ou la, pou fora yi te cheve ou. E skon konpren? Donk, nanjou ki te pase yo, gonseri de koute pe yon apren se ma ve cheve, nou pa bli e cheve nou strong, cheve a dzu nan tet nou. Donk, sa ki pase, lò pren kout pen nan cheve yare tan lèl foun bel afo, eske li, li mèm li ka fel? Li pa ka fel? Li tari mè fel, li pa ka fel? Gò seri de stil pen yè, blak la fe, blan chan pa ka fel la cheve lè. Li vin jalou, kounya sal fe, li doukou sa bagay sa toret nan tetou, li chwa li foutou pe manat. Ou bien dou, dit, m'arrête tout, pas qu'il doit marcher bel cheveux, regardez, non, ou fait fè bel coup de pain, talo à la tire tirer il faut m'arrêter tout. Est-ce qu'on comprend, vrai se? Et puis même pas là toujours, la gay parle, là, regardez, non, la filet mélan bas cheveux. Pas nous, pour nous, yon, fè, nou, m en m en on fait nous barrer mais encore. Est-ce qu'on comprend, vrai ce? comment on a mouru moralement? E, eh, kote bagay la tris, mèdam, mwazèl, zè mèsyè, nanjou ki te pasi yo te kon ap jure blak la, gade gose bouchou, ou, ou pa ou ledak bouch sa et sètera, jounen jò di ya ki sa nou wè e ki fèt, ou pa wè tout blanche gade nou, se al kaj dok te fure, peng nan bouchou ap fè po bouchou gonflè, yo senti yo raz avè bouchou raz la tout, mèm jò yo raz la, bouchou la raz tout. Me wapwa kwa mwen yo fe foli de blak, paske natyrelman, blak la gon bel bouch freze se. E denye mwen mgon Ameriken kape eksplikem, le blak la ap fonti bo pa an bapou li, li senti bagay la bien detire, paske lel pral lage li fe, ge bouch ki pou ke bel. Nou kompren freze se, ge bouch ki pou ke bel. Me komon de ka kompren, <laughs> nou menman kon ap de chouke blak, Nous-mêmes, on a des chouquets blacks. Nous, n'en propre pays, nous, mais n'a pas été courir. Nous, c'est passager. Donc, les gens de l'action, ça a Donc, c'est à féliciter. Parce que c'est ça que fait nous peuple. Tout autant, comme si ça qui à nous, c'est qu'on a ignoré, qu'on a rejeté, cherché gros bagage, fait gros défis, etc. Pour nous, capables d'épater capable le monde. C'est pas ça qu'on parle épater. Donc, qui ce qu'on fait ils vont compter, on va dire que ça, c'est chinois. Qui sac faut ouais, leur ils vont qu'a ça c'est un américain, ça sont indiens, c'est c'est à cause des cultures les gens ne pas arrêter, la prière ou disent, ah ça sont musulman. Ou tout comme ça, mais qui sac d'où leur ils vont côté ça sont haïtien. Non frères et soeurs bien aimés, en réponse c'est bagaille en tout cas bravo frère, bel mariage. Bel bel mariage, je suis très content. Donc frères et sœurs bien aimés, tout autant, nous sommes capables de porter culture, nous allons de l'autre côté, et nous avons si belle culture, mais malheureusement, nous avons tellement fait vieux bagay, yo nous avons choisi et nous oublier même notre propre histoire, nous. et puis nous un peuple qui n'a pas connu l'histoire, les condamner pour le revivre. Et ça, on passé par Boris là' c'est revivre, n'a le ça qui t'est passé. Donc jusqu'à présent, nous sommes capables de suivre, que nous toujours en esclavage. Chaille saute sous tête, lit tombé sous épaules. Mesdames, mademoiselles et messieurs, je n'étais capable de suivre maintenant la gros bif, entre um, propriété et propriété, et non seulement ça, tout, mon cap travail, cap casse maintenant, mon lot, etc. Mais, frère, c'est ça, on n'est pas bon ici, de côté, bagueille là, et à nous-mêmes, c'est là, nous, nous met Men an pa sa, bab sou lan jez an pil, mba chan pa se soute lan jez kon sa, nou. Nou, genye bagay yo moun zou, freze se franchman, e bay pou ta batay an san makli, oui. Gon jen moun nap antrenan, ou labdou, pak, koto rete, et cetera. Dok toutou tou kat chouay pou le veni voua. Men freze se fam di nou, kwa de bouke a fout sal vre, oui. Non, kwa de bouke a sal. Lwa pa se devan radyo me zomi, i sal vre, oui. A e pa manti nou. Non, paske defwa m ap mande, se pa selman pou magistra non, se pou tout chef nan peyi da Haiti. Defwa m ap mande yo, eske yo retire je yo, yo metel nan deye yo, yo pi saki nan deye yo, yo flankel nan plaje ya. Sensirman, bon m eksplike nou. Paske defwa kon ap gade yon komune, pa goken strukti yo, me zami. Fatra, glosanti. Donk, ou kon nou we freze se, loun moun ap vangwa bo sal, sa vezi... Sistem moun nan vin na abitue avel, chef la abitue fra, fatra, li vive avel, doke genen kote wek moun ap dirije, etalye fatra genye. Franchman wap mande eske amba kaban laka ili jan mbale wik. Oui? Non seser man, eske se la jan ki fe monsie wavek konsa ou bi, se espere ou pat espere nou nivou, mpa kwe sa ? Gonj an peyi a sal, gonj an negyo sou volen, gonj an pa breglan ek serye, gonj an we fatra fe keke. Paske oui nan, si, oui, nan mobilize popilasyon pou l pa fe se si, pou l pa fe se la, men ekzampan se chef la k boutrasel, peu importe. Men lor ap gade an komin ki telman ge fatra la, bou pousye, pa gen wout. Kwa de bou kef re se se, la pli fin nou tobe a 5e nan maten. A 7e, wap pre machin. pour aller à l'école ou bien pour aller au travail, pousser en vaillou... La plus fait que ça tombe. Ça veut dire tellement machine qui ont passé, à terre qui vu vint sécher et pousser encore. Journe et il y a une pied son route. Demain matin, encore le Pas jamais un bon plan vrai. Donc, Essaye de comprendre ou tu es capable de dire zone, non, c'est pleine c'est côté gampil de donc, n'est-ce que t'es et tu vois, et garder nos bon projet, faire bon route, mettre bon petit gazon, etc. Fait plein, non, nice. pile pieds, mango, ça permet de respirer, mais, comprenne bien, mesdames, mademoiselles et messieurs. nest c'est salope, yo salope, salop même. Et puis, tout, gué des mounes, femmes, dis-nous le clé. Gros façon, nous, les mounes, n'en fait campagne. Gon fason ou el mache, de, Gon seri de biznis li ge yon da peyi ya. Ou e devan biznis nan pa jom bale, Sa pa jom pen tire. Kompran biyo, sa ge gwo konsekans, Bi sis nan pa jom bale, Toujou ge pil fatra devan. Le ko paret devan biznis la, Ou ban virete, Pas se le san bon simitye. Ne pot simitye, nan simitye pot oprense. Ba e la sali san bla palan. Donk, E pa men moun pou chwazi al vote, E pa men moun pou chwazi al vote, li pral pou ton chanjman, paske chanjman se nan ou liye, se ou menm ki pou chanje d'abor. Pa panse yon chef nan peyi da iti, pral ti moun, ou biye pral force moun pou ba ale, pou beye, etc. Paske li menm li deja pa remenbe, la ka e pal plen fatra, li pa ge ta e la lezak fatra. Dok si nou e moun nan le la fe kapay, goun seri de biznis li ge, e taywe yo pa jam pentire yo, sal pa se penti dan, ka i bel men, Donk freze se bin eme, go fason pou nou kompote nou. Nou di en en, moun sa se pan ek seryo la bvin fe, paske si l gomizis li nan etasa, eske l kapot ton chanjman. La propte se gro koze, wifreze oui, se. La propte se gro gro koze. Epi tou, dezyem bagay pou kompran, se le bob se la ge bom sa pou l do kon sa oui, kompe ya te pran, BMW. Bon, pa borisit lem di nou Haiti se la republik de koke an, C'est la république des coquins pour tout beau. bon. Bon, expliquez nous frères et sœurs. Nous connaissons l'action comme ça qui pose. Quand on a là, pour les gens qui ont encore posé, le candidat dans pas de pour le chef. Et tandis qu'elle te vole. Mon grand pays, ça ne pas bien fait. Comment pour le chef, tandis qu'elle te vole? Mais il n'y a pas de Nos frères et chef. Nous, bien aimés. Et de comprendre, pas de question où c'est politique qui fait, etc. Sil konsa, moun sa plas li pa gen do a gade nou nan tet meri. Moun sa pa gen do a chef. E mi se yon nan bagay tou ki fò kompren pa borisit, magistrat pa gò ken bouvoi, komisyat pa gò ken bouvoi, dok depite, depite avèk senatè selik jwè wòl magistrat. parce que ou pas qu'un magistrat yon commune ou pas que contrôle commune ou pas qu'un magistrat yon commune et puis tellement de gang dans le pays y a ou au parmi gang yo a pas qu'à faire différence parce que nous tous ces gangs nous tous ces volets ça pas fait sens le rap en commune entre tant pas au prince frère se. non franchement sous di chef, sous di ou chef nan commune ça sous di ou c'est magistrat, magistrats qui ça magistrat gang yo a il tellement ge gang douk, ou son gang tout ça maga qui aussi simple Bon côté Wahl choisi chef et bien frères et ou déjà connait ou semble ça pa qui passer dans zone sous pas ca mit Ou Wahl magistrat quoi des bouquets ou pas ca pas salop et ta gomin ça poussière etc donc pour pas pour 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 ni pour font différence donc business ou déjà yo faut déjà commence à yo et puis mon après quête ou différent ou qui passe devant business ou même si ce n'est pas l'État qui fait le monde, tu vas regarder nous pour améliorer. Ce pas obligé l'État, l'État, tout le temps, tandis que nous avons manger l'argent, l'État. Nous avons le pouvoir, nous avons l'argent, nous avons gros contact, nous avons paquet de bagaille. nous avons fait. Mais ça, nous, seulement, c'est mais nous, et puis entrer dans la poche, nous, ça seulement. Donc, bah, hypocrisie, ça, tout fondement équité dans le pays, C'est pas long bagage fin passé. Et puis, qu'on y a là, les bagages là, vignes gaées. Et puis, qu'on y a chaque monde à pas, à chercher des tête. Tu vas dire, tel bagay, ou t'es fait si, te tel bagage, ou t'es volé, ceci, ça t'es lagué dans tel bagage. Non, fond six avec ça, yo. Bah, il y koken, ça, yo. Les grands ripprendis fait, qu'on y a là, boum, tout le monde Oh, un te tel, c'est lui qui t'es fait tel bagage, tel, c'est lui qui t'es fait tel bagage. Et c'est ça, ça qui a passé actuellement, Et ça toujours passé dans pays, Nan jou kap vin yo la, la dosye eleksyon, pou bagay koze de chanj, jou pral ten de intel ou se ou k te fet tel bagay, se ou k t'achete tel bagay, e ou menm ki te keme flash pou mense nè ou pou te touye prezident, menan ki kontote nan reynyo, lèl bral pose kandida. Lèl la justice tap anketè, nou pat jaman pote detay sa yo alè. Son peyi ki bati sou koke. An tou kati, mesye, gapi le chanjman nou suppose fe nan peyi ya. Fwese se mwen eme, dosye barbekyou wa, se pon ti bagay ki piti. Joun ap gade imay sa, hay, ala tra kapou la vek ay te papa. Wap gade barbekyou, ki pran bal la, gade biye ki kote lbran, epi ki pase kal soti, pi wak ke li. Donk, sa se moun yo rele ki pase tou pre lan mwa. Donk, fwese se, sa se sa rele pase nan bouche tou lan mwa, raze tou wak. Pase, ban la pase rentre do wap, lan soti deye, wap mouri. Li pase el fe boke ou tou, wap mouri. El flote, el nou kapab waki kote el soti. Se pati bagay piti, nou. An tou ka, kom eto done, moun pa kon manke mouri. Nou, freze se, so, wame sote di l manke mouri, men moun pa kon manke mouri. Pa yi manke, mouri pa jan manke moun. <laughs> Jwa pot korive, dok sa pase se bi. Gloar a di. Men, freze se, so, wap gade imaj la, beke la te komplike. Nou, freze se, wap gade imaj la, beke la te komplike. Donk kom etan donen sa depan de trajekto a kote bal la soti epi l pase l flote l entre epi l soti ankon. Son bal ka entre la epi l soti devan freze se. Bon, si moun sa bon do ati, vi do ati, moun mri ou. Le zon pan yi eno freze se. Epi na bat konon kon sa na foute pe yi a problem kon sa ou. En tou ka. Ha iti la republik di akoke ki vivra vera ki moura kakara. Nap fe plas sa vwad l'Amerik pou ese formasyon nasyonal ak eternasyonal yo. Mwen zou mersi paskot ap suiv avèk atensyon e mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen prale map kito nabra papa mounje paske se li menm sel ki kapab proteje yo ba w la vi ak la sante. Bonjou, bonsoy a tout moun non, nou pa mse fouko. Nap kouazen nou lot videyo. Ou revoir, a la pochene.